Chala konan sa vyen ki nouvèl? Bat bravo pou ti mesye otodefans ak kowalisyon an. Men kou ki kou, towo a tonbe. An! E nèg sa yo k di yo pa pran nan bal la? Ti kokorat grapyay sansal pye atè sa yo santi fò sa yo ki di yo pa pran nan bal la? Ebyen Chala kote vivan, li pa vivan ankò. E nèg sa yo k toujou ap fè videyo k ap di kou sa timoun jeneral Luckson yo pa fè rimè a? Ebyen Chala kote vivan, li pa vivan ankò. Andedan videyo denfòmasyon sa a, kite m fè w tande yon ti lòs tou piti kote ke pèp la ap trennen Chalako, rete la, n ap tounen. Chalako, nèg k ap fè videyo a, men Chalako. Men Chalako. Yo pran misye. Yo pran Chalako, men Chalako. Men Chalako. Rete la pou tande detay, rete la pou tande enfòmasyon e m pral fè w tranble pou gwòsè enfòmasyon sa ke m pral pataje nan emisyon Tout Peyi Ansanm avèk ou, san ke n p ap mete, san ke n p ap rete. Avan ke nou derape nan emisyon Tout Peyi a, m ap mande pou abòne, pataje, like. Lè ke w abòne, w pataje, like, ou met lajwa nan kè m. Oke peyi a nou derape. Gade avè m sou ekran. Towo sa n ap gade a la misye te vivan, ebyen misye pa vivan ankò. Ebyen pou moun ki pa t rekonèt Chalako nan Savyen, gade avè m sou ekran. Sa se towo a lè l te vivan. E kidonk ou menm ki ta renmen wè videyo kote ke pèp la pran towo a, ebyen moute sou gwoup Telegram nan oubyen sou gwoup WhatsApp la tape Antèn Zen Nouvèl. Nou gen son, gen imaj. Yon lòt fwa ankò, bat bravo pou ti mesye kowalisyon avèk otodefans yo. E kidonk, jodi a nèg yo fè yon travay ki vrèman enterese pèp la. Pran ti chèz ba w, anpil detay, anpil enfòmasyon, sa k sanble rasanble, vin tande detay, vin tande enfòmasyon. Ayè jedi a nan kad operasyon ti mesye otodefans avèk kowalisyon avèk lapolis, nèg yo pèdi plis pase de 7 gwo sòlda nan baz la. Kidonk maten an apèn li jou, nèg yo pèdi 2 gwo sòlda. Tande wi peyi a! Ann avanse! Ebyen ti mesye otodefans avèk kowalisyon tann yon sènay pou ti mesye baz Gran Grif yo. Chalako ki te pi cho devan bann nan, ebyen misye al enskete sou nèg yo, m pap ba w manti. Nèg yo egzekite towo a. Ti mesye baz Gran Grif yo fè plis pase de 30 minit ap pete bal avèk ti mesye otodefans ak kowalisyon yo pou yo pran kadav Chalako. Kidonk nèg yo te mande kèlke jounalis raposib yo, ebyen m se yonn ladan yo. Lè m rive nan yon moman, m di mesye m ap tounen. Nèg yo di non, paske si ke yo fè yon aksyon, fòk yo ka gen prèv, fòk m la. Zanmi entènot, m pap ba w manti, m tranble. Nèg yo fè plis pase de 30 minit ap pete bal avèk ti mesye otodefans avèk kowalisyon yo, paske ti mesye baz Gran Grif yo pa t deside pou nèg otodefans avèk kowalisyon ta ale avèk kadav Chalako. Met respè sou non ti mesye sa yo pou mwen. Lòt enfòmasyon nou genyen, eta sante Luckson pa bon, e kidonk misye te pran yon bal nan pye, ebyen gen yon mis ki sòti o nivo de Pòtoprens. Tande wi peyi a! Yon mis ki sòti o nivo de Pòtoprens ki vin bay Luckson swen o nivo de Savyen. N ap mande alèt tout kote, tout moun nèt an jeneral, mete n sou men n, mete n sou brenzeng nou. Kèlkeswa lè nou ta kontre avèk mis sa ki soti o nivo de Pòtoprens la ki antre o nivo de Savyen an, pou nou ba l sa l pa t dwe merite a. Avan ke nou tounen nan dosye Chalako a, ann tande odyo sa ansanm, rete la n ap tounen. Ebyen nou prale dirèkteman o nivo di depatman de Latibonit. Ebyen n ap di w ke nan depatman Latibonit, ebyen jodi a kote ke nou konnen se gwoup ebyen bandi yo ki yo menm ki toujou ap teworize ebyen popilasyon an o nivo de Latibonit. Nan komin Lyankou, ebyen jan ke enfòmasyon yo menm yo t ap sikile, ebyen n ap di w ke genyen youn nan responsab yo ki konfime genyen ant jodi a ansanm avèk yè gen plis pase 15 bandi Savyen e ki mouri. Ebyen n ap di w ke enfòmasyon yo kote ke daprè responsab lapolis yo nan jiridiksyon an gen yon gwoup ebyen o nivo de Savyen kote ke gwoup bandi sa yo menm yo menm yo sanse e tonbe la. Daprè youn nan responsab lapolis yo konfime ant ayè jedi e pou louvri maten vandredi 5 septanm lan gen plis pase 15 bandi Savyen ki tonbe ebyen nan kad batay lapolis rekipere yon motosiklèt ebyen gang yo te konn itilize sou Lyankou ak yon kamyonèt ebyen lapolis metrize ebyen nan men bandi Savyen yo ki te plen san ansanm avèk mwèl tèt bandi ki tonbe. Ebyen n ap di w ke maten an genyen 2 bon grenn bandi ki tonbe la ebyen kote ke se yon moun ou te konn al sou tiktok ebyen moun sa w pa la ankò tankou Chaleko ebyen Chaleko se youn nan gwo bandi ki tonbe epi yo arive rekipere zam sa ke n ap gade la e Jimmy m panse ke sa se zam e ki te nan men Chaleko ebyen videyo sa yo e 2 mesye sa yo ebyen se yo menm ki te fè pati de gwoup gang ki toujou e monte sou tiktok ebyen yo pa la ankò Jimmy m panse ke l ta bon pou ta eseye e fè moun yo ebyen e gade ebyen e imaj bandi se pa kote l mouri a non men imaj e kote ke n ap wè foto l ebyen n ap wè ke e jan ke bandi yo menm e misye rele Chaleko ebyen misye se e youn nan jèn ki li menm ki e lage kò l nan gang kote ke li menm li te monte dirèkteman ebyen l t ap bay cho l t ap pale a lanmò 100 jou lè yo te boule ebyen blende o nivo de e Lyankou kote ke li menm li t ap di menm boule li, li t ap pale ansanm avèk papa li ebyen n ap di ke. 2 bandi sa yo maten an, yo pa la ankò Jimmy, ann gade yo, ebyen e moun ki konn al sou TikTok, ebyen bandi sa yo si n pa wè yo, konnen yo pa la ankò Jimmy. Ebyen n ap di w ke nan minit ke n ap pale w la, ebyen te genyen e gwo afwontman ant lapolis ansanm avèk ebyen bandi ebyen e Savyen yo ki yo menm ki kenbe ebyen komin Lyankou ebyen depi plis pase on mwa ebyen kote ke yo menm yo e sanse kenbe la. Wi Salomon gen enfòmasyon ebyen sou sa k ap pase ebyen o nivo de Lyankou nan minit ke n ap pale la Salomon. Se gen anpil katouch te rekòmanse ankò nan zòn komin Lyankou. Bandi Savyen yo yo santi yo anraje kòz yo pèdi twòp nèg. Yo te repliye, yo retounen ankò e y ap pwogrese pandan ti mesye otodefans Lyankou yo yo t ap choke kòn yo avèk yo. Nou ka pale de nan zòn 4 è 40, afwontman avèk lapolis an otodefans an bandi Savyen yo te ap kontinye. Ebyen, e ta sanble gen yon sòlda nan otodefans an Lyankou a ki touche pa bal, selon sa nou aprann, nou pa konn kijan sa ye pou moman an. Men selon Vant Bèf Enfo Jimmy pandan n ap pale la, Vant Bèf Enfo ki bay nou, ki pale, anviwon 7 bandi ta tonbe. Sa se 2 polisye ki ta touche lejèman, k ap pran swen lopital, selon Vant Bèf Enfo. Nou ka pale Jacques Ader li menm, premye operasyon te met pye l atè. Pandan n ap pale la, yo ta pale ke 2 bandi ki ta tonbe, yo pale de on nonb de 7, sa gen 2 polisye ki ta blese lejèman, selon sa nou aprann, lè yo pale de lejèman, se pa nèg ki blese grav, enben la ankò gen dwa petèt tèt nan woule oubyen nan kouri, yo frape pye yo, enben lejèman, k ap pran swen lopital Jacques Ader nou konnen, se sou rèy Jacques Ader a, enben nou konnen Odma te tonbe, Jacques Ader ki detèmine on ne peut plus pou l wè kòman l kapab kwape, n ap pale, enben gang kokorat san ras la. Men n ap di Jacques Ader pa bliye atè a pyeje. Konn kiyès w ap mete nan do w, konn kiyès w ap fonksyone, konn kiyès ki kiyès, sinon ou kapab echwe menm jan avèk towo ki te la. Paske gen anpil nèg Jacques Ader, m ap di w sa, Latibonit ou te kite a, se pa menm Latibonit nan. Gang sa yo pa t gen ase de lajan konsa nan men yo. Gang yo pa t pwisan konsa, men pou le moman, gang yo parèt trè pwisan e yo gen lajan nan men yo, yo regwoupe yo an viv ansanm, fòk ou trè pridan paske gen anpil nèg ki nan wo eta majò, gen anpil nèg tou ki nan depatman Latibonit nan ki se alye gang nan. Konn kiyès, fò w mennen ankèt sou antouraj ou avan w ap deplase pou w pa viktim nan kad operasyon yo. Wi, n ap kontinye avanse, an atandan ke nou wè videyo bandi sa yo pa la ankò, ebyen n ap di w ke lapolis ki di nou ke genyen anpil moun ki ap plenyen pou kadav bandi ke yo di yo pa jwenn kote yo. Ebyen n ap di w ke ebyen gwoup otodefans la ki melanje avèk lapolis, ebyen yo di ke yo gade kadav yo de lwen, men yo pa kapab avanse paske bandi yo, yo menm kisa yo gen, yo gon plan. E lè ke yo pran, yo gen bandi ki mouri, yo lage bandi yo pil sou atè a, epi ou menm, menm si w pa konnen w al monte sou yo, ebyen yo fè plizyè gwoup, epi lè sa, yo kapab tire, sa k fè ke yo menm yo pa jwenn yo, ebyen yo di ke se maten an, yo te prepare yon anbiskad pou yo, sa k ta koz anbiskad la, Jimmy, ebyen gen yon medsen, yon medsen ki soti jis Pòtoprens, ki vin bay chèf gang Luckson Elan swen ki blese, ebyen pandan l t ap tire, ebyen se li menm ki tire, ebyen pwòp tèt pa l nan pye, ebyen medsen an ki li menm li te yo te travèse l nan yon ti bis Yaz blanch, ebyen kote ke ebyen yo pase avèk li, ebyen nan zòn Mòn Kapyon, yo itilize yon fason kòmsi ke se kidnape ke te kidnape, ebyen bis la te se medsen an ki te ladan l, ebyen kounya medsen an li menm pou l rantre Pòtoprens li pa kapab paske mesye otodefans yo, yo okipe zòn nan, y ap veye, ebyen konsa yo mande a tout moun, ebyen nan zòn Mòn Kapyon, ebyen pou veye èske si gen yon medsen ou ki nan zòn nan, ebyen kote ke yo menm yo di pou yo kapab pran li, e bandi yo t ap eseye sove ak li, ebyen pou l ka rantre Pòtoprens, ebyen nan yon kanntè blan maten an, ebyen yo pa gentan rantre, ebyen te gen anbiskad ki te prepare pou yo, ebyen sa k pèmèt ke 2 nan bandi sa yo ki arive tonbe la e Jimmy. Ebyen n ap di w ke daprè responsab lapolis nan jiridiksyon an, ebyen gwoup k ap batay kont gang Savyen yo ta sipoze reprann kontwòl Lyankou, ebyen pandan wikenn nan. Mesye, ki kantite lajan yo te kapab ba ou? Hein? Ki kantite pouvwa yo te kapab ba ou pou nou degaje nou, pou nou retire moun sa yo ki pa nan enterè nou? Vous attendez quoi? On attend quoi? Poukisa nou pa leve kanpe, medam, mesye? Kisa n ap tann pandan ke peyi a aktyèlman Ayiti ap rele osekou? Peyi Dayiti ap rele sekou, li bezwen èd. Pitit li yo, kote nou? Nou menm ki nan dyaspora, kote nou? Kote nou, medam, mesye? Moun sa yo ap kraze peyi a, ap touye peyi a, y ap detwi peyi a. Tout moun ap tann Guy Philippe. Men se pa sèl Guy Philippe kòm Ayisyen. Kote lòt yo? Kote tout lòt yo? Lè pou nou te mete CPT, gwo reyinyon fèt nan tout gwo otèl, bèl otèl, n ap bwè, n ap manje. Kounye a jodi a la, men imaj yo, men bagay yo devan nou. Tout moun rete ap gade. Tout moun rete ap gade. Lè se pou fè move plan kont peyi Dayiti, tout moun dakò. Wi, n ap avanse, ebyen, e ann ale nan kad dosye, ebyen, Taliban, ebyen, e Jimmy, ebyen, imaj sa ke moun yo ap ka gade li kanmenm, ebyen, kote ke genyen gwoup mesye otodefans yo, ebyen, o nivo de Dezam, nan depatman Latibonit, ebyen, mesye yo, yo wè on dam ki t ap vini nan zòn nan, ebyen, dam nan li menm, e li t ap chache dè enfòmasyon, ebyen, n ap di ke gwoup otodefans sou Dezam yo mete lapat ayè sou taliban sa ki te abiye an fanm, ebyen pou li menm li te kapab vin bay antèn, ebyen sou e bandi e pou bandi Kanaan yo, ebyen jan ke n ap gade la Jimmy, e misye yo eseye tire l, ebyen revolvè bal pa pati, ebyen apre sa yo bay misye yon bwa kale la, ebyen w ap gade se jèn gason ki kite lakay yo, yo kite fanmi yo, epi yo menm yo vin fè on djòb, nou pa konn si se on djòb sal yo vini, ebyen misye li menm li abiye l an fanm, epi li genyen e mesye yo ki t ap swiv li, kote ke li menm li te vin met antèn, ebyen sou mesye Dezam yo pou bandi yo, yo menm yo te kapab atake zòn Dezam. Ann fè on ti gade imaj sa, ebyen n ap wè l kote ke pa gen san, e imaj sa li menm l ap vle di w on pakèt bèl bagay e Jimmy. Wè, lè m ap di w ke nou gon sosyete nèg sa yo, nèg sa yo kite fou dèyè. Paske jodi a lè w di nèg sa yo fou, se yon konpliman w fè yo. Se yon konpliman w fè yo paske gade, imajine twa nèg lan se yon gang li ye, se yon bandi, kounye a la li mete yon perik sou tèt li. Monchè wo! Misye mete yon perik sou tèt li, li abiye tankou yon fanm. Bon, se sèl talon kikit li pa mete. Kounye a la pou li menm, monchè wo! Kòmsi li abiye an fanm la, hein, li vin, li, li vin, li vin, li vin pami lòt gwoup gang yo yon fason pou moun pa rekonèt li, yon fason pou l kapab fè toutè. Èske n ap gade koze medam mesye? Men youn nan bandi yo nèg yo pran, misye degize l an fanm, hein, kote ke jisteman, bon nou pran videyo a pou ou, lè m ap di w ke nèg sa yo, yo kite fou dèyè medam mesye, se pa posib, se pa posib, hein, tèt chaje mesye. Tèt chaje, tèt chaje, tèt chaje. E ban nou pran videyo a pou ou. E demwazèl sa, il était une fois, e semble-t-il ke li pa egziste ankò malerezman. Ebyen demwazèl sa, e petèt nan yon lòt vi li te yon fanm, men jodi a la, perik sa, li mal pase. Tande byen. Se fou wi man, se grav. Ok, m pa mete son an, medam mesye, m pa mete son an, rezon ki fè m pa mete son an, ou konn tande bagay mistik lè nèg yo ap di nèg yo pa pèse, ebyen se sa k rive la. Demwazèl sa, gason manke sa, demwazèl sa, ebyen nèg yo sanble-t-il ap tire sou li, misye pa pran nan bal la, misye pa pran bal, ebyen nèg yo oblije met manchèt sou li. Èske n tande koze? M pa mete son an paske se tire y ap tire sou li la, jan n tande la, ok, y ap tire sou li e li pa pèse, daprè sa ke m konprann. Èske ou tande koze? Epi, ou wè, pou mwen menm, ou wè sa, ou wè kesyon moun pa pèse a, pou mwen menm sa se yon bèl bagay. Se yon syans li ye, medam, mesye. Se yon bagay nou ta dwe, kòmsi, ale an pwofondè pou n konnen kisa k dèyè bagay sa. Paske jodi a la, nou menm, nou gen sa, nou gen teknoloji sa bò kote nou. Talè ou pral tande, si Ameriken pral eseye pran l, lòt pral eseye pran l. Ou konprann? Se yon gwo bagay nou gen, men nou pa mete l an valè. Nou pa mete l kòmsi pou peyi a. Demwazèl sa, e gason manke sa, ebyen, sanble-t-il li pa t pèse, men nèg yo gen lòt fason yo fè l pèse, e Pradel, e se li menm n ap gade a perik la la. Monchè, fò m ta agrandi imaj la pou moun yo, wi. Wi, Pradel. Wi, wi, m panse ke se misye ke n ap gade la, kote ke li menm, bon, li abiye l an fanm, e piske n konnen o nivo de zòn dezam nan pa fasil, ebyen, mesye Taliban yo, ebyen, mesye Jeff Canaan yo, kote ke yo menm yo, e misye debake la, ebyen, e pandan ke li debake, sa l vin fè, ebyen, li vin chache enfòmasyon, li vin gade pou l wè kòman ke li menm li kapab rantre pou l bay mesye tout enfòmasyon, ebyen, jan ke nou di li, e sè ke, ebyen, misye la, ebyen, dirèkteman, e Jimmy, m panse ke misye depi yè, li mouri. Si m kapab mete imaj la pou nou wè, fò nou wè, an nou wè, èske l makiye, èske yo mete ti woujalèv pou li, hein? Jenès, jenès feminin nan pran kou wi la. E ban m wè si m pa, si m te ka mete imaj la sou ekran pou misye gad, misye kite fou, men se pa posib. Kounye a la, bandi sa yo la, bon, imagine toi nèg yo t al kòmanse kouzen l la, ba l pawòl, yo wè yon bèl ti madmwazèl ki debake nan vil lan la, ou konprann? Ou tande koze, ou wè nan kisa nèg yo al mete tèt yo pou bagay gang frè m. Pandan ke gwo papa gang yo menm yo nan ba, y ap danse, y ap pran plezi yo nan pisin, pou yo voye ti egare sa al makiye, al met perik nan tèt li, al mouri. Tande koze mesye. Ok banm wè si m kapab e map banm wè si m kapab pran omwen vizaj li pou ou medam mesye e na dim si se yon bèl fanm si se te yon bèl ti fanm li te ye nan bagay sa yn chans ke misye pran kou dyaspora te gentan viktim de bagay sa wi frèm nèg dyaspora sa yo nan pwen nèg renmen madanm e fanm ayiti yo konsa frèm al ayiti kite madanm yo. Vwala men misye men demwazèl la nap gade la o dyab ah li pat on bèl fanm ok an nou avanse se li menm nap gade la men perik li li met on perik nan tèt li pou 250 mil dola wa bèl paw m tande Anie Alerte bèl fanm ah pa devan sa map gad la monchè an nou avanse medam mesye an nou avanse. Wè koze. Wi, e pandan ke nap avanse la, eben nap di w, eben e nan minit ke nap pale w la, jodi a la, kote ke genyen anpil tire o nivo de Lyankou. Fòk mwen di w depi 16 jiyè, gwoup gang Savyen yo okipe Lyankou, mesye yo, yo fè sa yo de fè, eben nap di w ke gen anpil kout bal kap chante la ant otodefans ansanm avèk bandi Savyen yo, ebyen nan minit ke nap pale w la. Ebyen an nap kontinye toujou nan lòt enfòmasyon ki ap domine aktyalite a, ebyen ann fon kout pye Ozetazini, ebyen daprè enfòmasyon nou konnen ke gen anpil gwo kè kase sou eta sante prezidan ameriken an Donald Trump, ebyen nan moman ke nap pale la malgre tout moun konnen ebyen mesye li pat gen yon fwa atachan ak relijyon, men depi kèk jou prezidan an ap plede repete yon sèl bagay. sè ke li bezwen sove ebyen nanm li, ebyen se sa ke prezidan ameriken an ap di. Ebyen li menm di rankont li ak Vladimir Putin rantre nan kad preparasyon pou sove nanm li, sè ke ebyen lap fè sa l kapab pou l evite plis moun mouri nan gè 2 peyi yo, ebyen pou lè li rive devan gwo jij. Ebyen granmoun nan, jan granmoun nan li menm te ka di, prezidan sanble fè kanay. Ebyen li santi e ke gen yon sant li pran ke pèp ameriken an poko konnen, men anpil moun ka konstate ak 2 zye yo, ebyen pou sante pou sante prezidan an k ap deteryore prèske chak jou, ebyen pye li anfle anpil, men daprè enfòmasyon yo gen gwo plè ladann ak lòt sa ke anpil moun pa ka wè yo. Ebyen n ap raple w daprè konstitisyon amerikèn nan, si mouche ap rede, ebyen ta gen yon ankèt ki pran l, ebyen Vance ap otomatikman monte kòm prezidan. Ebyen son chak son chaj ebyen k ap sot sou tèt tonbe sou zepòl. Kidonk p ap gen twò gwo chanjman nan sistèm nan, ebyen so evè jan ebyen rès katran ebyen li menm li p ap fasil pou tout moun ki pa 100% blan nan peyi pa bò isit Ozetazini, ebyen jan ke nou di w li, ebyen prezidan ameriken an, ebyen misye la ki genyen malèz depi kèk tan e Salomon. Men nou te pale de sa wi mesye, nou raple nou premye manda prezidan Trump la te gen yon ougan, te gen yon ougan ayisyen ki te vle manje misye. Ou konprann? Bagay tout bon, bagay sa nou te pale de li, nou pale sa plizyè fwa. Jodi a la, tèlman misye Donald Trump bat kò l, ou pa konn, kounye a nenpòt bagay ki rive l la, ou p ap konn kiyès ki fè l non. Misye tèlman ap bat kò l, e si misye ta vle sove nanm li, e m panse ke fòk li sispann atake Venezuela, e mwen menm se opinyon pa m pèsonèlman, paske Venezuela deja gen pwoblèm, tout lòt pwoblèm yo, e si vrèman ou ta vle sove, monchè, e sispann fè popilasyon abi, epi si w vle sove tout bon, nou gen yon ekip politisyen anndan peyi a, gen yon ekip nèg ki nan sektè mafya an Ayiti, Donald Trump, nou menm, nou gen aksè dirèkteman avèk Toupisan, monchè kòmanse mare nèg sa yo pou nou, mare vòlè sa yo pou nou, mete yo an prizon, ou konprann, epi a se moman la, petèt nou kapab panse pou ou, paske men pou kounya la w ap mal pase frè pa m, e nan dosye, e kòm ou se ou ki chèf mond lan pou kounya. Wi, wi. Wi, e Jimmy, e nou wè Donald Trump, e malgre sa, e malgre maladi, malgre tout bagay li, wè l kontinye ap pèsiste la sou kesyon e Venezuela. E nou wè Venezuela se sib nimewo 1 li. Men Pradel, gon bagay ki pase nan mond lan la Jimmy, defile Lachin bay jodi a, Lachin montre ke li se premye grann pwisans nan zafè militè. Bagay sa ki panike Donald Trump. E mwen ap tande jounal France 24 yo menm k ap eseye ensilte, k ap eseye panike Donald Trump. Yo pa konnen Lachin se premye grann pwisans nan zafè militè. E Donald Trump li menm ki pa ka tande koze sa Jimmy, e Donald Trump ki di gon konplo k ap prepare la ant Lachin, Larisi e poukwa pa Kore di Nò kont Lèzetazini. Defile sa k fèt e anpil moun etone pou yo wè non sèlman zam, non sèlman aksyon e gen de bagay e la moun pa janm wè. Nan okazyon sa, pli gran defile militè jamè òganize an Chin, fòmasyon avyon de chas, elikoptè ki te sivole plas n ap pale Tiananmen nan, nan Peken. Evènman sa te imaj, te make, enben pa prezantasyon yon nouvèl e triyad ameman estratejik, misil nikleyè, dwòn de dènye jenerasyon e sistèm lazè. Demonstrasyon sa a ki ilistre volonte Peken ki afime pwisans militè l sou sèn entènasyonal. Jimmy depi lè Lachin. Donald Trump ki di, M t ap gade, m t ap obsève kòman Lachin t ap fè demonstrasyon Salomon, Salomon, n ap gade la e Lachin, misye te gen anpil, eskize m prezidan Xi Jinping, Misye pat pou kont li, Vladimir Poutine te avèk li. Ok, nou gen yon ti imaj pou ou medam mesye. Mezanmi, oh! Humm. E gen, èske, èske se pa tout bagay sa yo k ap pase la ki fè ke Etazini fin fou la, yo kenbe Ayiti anba gòj yo, medam mesye? Men yon ti imaj tou piti, an tan reyèl, nou gen pou ou la, men kòman sa ap pase la an Chin la, demonstrasyon de fòs e la grande puissance, e pou pa di la Chine, Xi Jinping, jan n ap gade l la, m pa ka ban n twòp, Pase, ou konprann? Vwala, se sa n ap gade la. Men nou wè ke efektivman, Vladimir Poutine, misye te bèl e byen nan rankont lan, en, nan kad defile sa. Le grand Kim Jong Un, n ap salye memwa e, kòman misye rele an? Non an echape m. Mòlòskòt, Mòlòskòt, lè w pale de Kim Jong Un, Ebyen efektivman medam mesye jan nap gade la e tou lè gran etè la tou lè gran etè la sof Maduro malerezman men se sa nap swiv la nou ap nou kòmanse ap rantre nan yon nouvèl è vrèman. E Jimmy pandan w pale de Kim Jong Un nan, Kim Jong Un vini nan yon tranbleande. Tande byen wi, sèman nan li pa pa Ekwadè, se pou yon tren, tren an blende pou l ale Lachin. Sa vle di ki ale Peken. Te gen plizyè e prezidan plizyè peyi ki te la. Lè w pran Larisi pa Vladimir Putin e poukwa pa Kim Jong Un ki te la. Gen 24 dirijan mondyal ki te egalman prezan, prensipalman Azi, men osi gen peyi ann Ewòp. Gen kontinan Afrik la ki te prezan, genyen nan Amerik la, se te Kiba ki te ale, malerezman Venezyela a Nikaragwa pa t ka fè deplasman. W ap konprann Etazini, demonstrasyon Lachin bay la, anpil moun ap gade l, menm Donald Trump bò kote pa l, li te di mwen gade, mwen swiv sa k fèt la, Men tou, mwen admèt, mwen gade defile militè chinwa. Men sèlman, m pa ta vle tou yo nan yon konplo kont Lèzetazini e Donald Trump ki t ap kriye gon konplo la ant Lachin avèk Larisi, enben k ap òganize yon konplo. M ap di w mèsi paske w gad video a jiska lafen. Rete la si gen update n ap tounen. Nou se Antèn Zen Nouvèl.